Pou anpil moun ki ap gade nou la, ou ka ba nou istwa kote ide sa a te soti? Bon, Akayedp se yon istwa. Donk, moun ki kòmanse Akayedp, se te yon tonton m. Se te tonton m, Tenas Joseph Pierre. Donk, misye pa yon nonm ki te rive lwen lekòl, li te gen nivo elemantè sèlman. Donk, misye te fè yon vwayaj ann Ayiti an 1998. Lè l rive, li wè gen yon pakèt timoun ki nan lari ki pa janm al lekòl. Donk, misye te etone. Lè misye retounen isit, li te jwenn avèk anpil lòt moun, li met ansanm, e sèt ensi ke nan reyinyon, reyinyon, nou vin fòme yon gwoup. Donk, se gwoup sa a tou ki te mete, ki vin fòme AKEDP. Se Aksyon Kominotè, Aksyon Entènasyonal Kominotè pou le Devlopman de Pisto. Bon, nan aksyon sa yo, nou te fè de, nou te fè aksyon, dizon, enfrastrikti e siprastrikti. Nan siprastrikti, nou te fè wout, nan enfrastrikti nou fè wout, nou bati yon lekòl. Donk, se te yon bagay fòmidab. Ou ka raple nou non lekòl la? Oh, lekòl la se Centre Classique de Pisto. Alright, fòme pa AKEDP. Donk, nou te kòmanse nan kindergarten jiska katriyèm grade. Men amezi ke sa ap avanse, kounye a nou nan uityèm grade e nou panse a, n ap al ouvri yon nevyèm grade sou pe. Donk, lè tonton m Tenas vin mouri, donk, AKEDP te vin yon ti jan tonbe. Men, mwen menm ki soti Pisto, e m te gen chans, mwen menm, ke m t al lekòl lavil, donk, mwen vini, mwen ale nan, apre filozofi, m al nan fakilte de medsin, mwen vin yon doktè, mwen vwayaje isit, m etidye nan New York University, e mwen pratike nan plizyè kote. Donk, Covid te prèske kraze nou nèt. Apre sa, anpil moun te dekouraje, yo te di y ap kite. Mwen te di non, nou pa ka kite. Paske sa n ap fè a, se yon sasèdòs li ye, se yon kòz li ye. Se yon misyon. Donk, se yon misyon nou genyen, nou pa kapab kite. C'est ainsi que nou rasanble de lòt moun. Te gen Ismène Zamor, te gen Rosemond Similien, nou te gen Kelly, nou gen Hubert, nou gen Rony ki antre ansanm avèk nou pou nou fòme yon new komite pou nou kontinye avèk travay la. Donk, e sela, depi 2021, n ap travay. Sofa, nou, non sèlman ke nou repare lekòl la, men nou agrandi lekòl la e lekòl la rive kounye a nan uityèm grade.